ti vòlè w ye Shabba. Ou te konn pase dwòg pou Zibo wi Shabba. E se dwòg ou te konn ap pote pou Zibo, kokorat, poze w isi a la, pa moute la. E mwen k gòj peyi a, e mwen moun ap gade. Nou k ap jape nan fowòm, fè ti gwoup fowòm masisin pou n ap ranse. Kisa n ka fè m? Kisa n ka, nou ka manyen m? Fè ti gwoup fowòm masisi nou. Kisa n ka fè m ankò la? Pale, sesi, sela. Shabba w se vòlè, ok? Ok, ou se ti vòlè, kounye a m wè w fè yon vye live sou Instagram wap joure, oh wi sesi sela, Richie kite mele bounda m a Richie. Kisa k Richie a? Kote Richie jwe pase m? Kote w jwe pase m? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m si w pa nan Carimi la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Si w pa nan Carimi, ki nèg ki jwe pi lwen ke Jimmy Danger? Fè m konnen, ban mwen la. Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ou wè gade videyo sa. Jodi a, nou vin avèk yon nouvèl zen pou nou, sou chanèl ou fè konfyans lan, chanèl pa w la. Nou konnen, chanèl sa la pou enfòme w de tout sa k ap pase nan sou atis ayisyen nou yo kou aletranje. Mezanmi, zen an melanje jodi a. Nou konnen Jimmy Danger se yon ansyen batè ki pase anpil gwo djaz. E nou konnen Shabba tou se yon bèl atis k ap chante nan djaz ki rele Ekip la. Misye fò anpil e l fè anpil pou non l ka site atravè Etchenmay la. De nèg sa yo nan yon gwo diskisyon. Shabba menm arive di misye se masisi. Nou konnen ke depi aprè Jimmy Danger te fin fè live sou Shabba, Shabba li menm li moute sou entènèt la tou, li fè resipwosite a. Li live, li pale tout karyè l de li menm ak Jimmy Danger. Mezanmi, nou konnen Hercule se pozitif la pou enfòme w de tout sa k ap pase nèt. Zen an te mèt te lwen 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 jis Azouboudou, nou pral dèyè l vin avè l pote ba ou. Nou p ap pran anpil tan, n ap antre nan videyo a dirèk. Men, nou konn modòd la deja. Si w potko abòne, peze ti bouton subscribe la pou w ka jwenn tout nouvèl zen nou a lage yo. Paske se sèl fason sa w ap ka ede nou avanse. Mèsi pou sipò w sou chanèl sa. Ann ale! Gen lè panse gen moun ki pè l. What a star. What a star e ou bezwen kòmsi ou gen lè panse gen moun ki pral pè w. M ap tann moun yo monte m pa la what a star. Foli sipèsta. Foli chantè. Ou konn chante? Ou konn fè mizik? Ti blofè. On nèg abite nan kay leta Kanada wi, lap bay pèp la blòf, bay pèp la manti, oh m genyen, m genyen elikoptè, mete 2 gwo zanno, 2 gwo kle nan zòrèy li, fè kaka, bay pèp lan blòf, towo a pa gen anyen, sou on tenis nan pye li sou moun ki fèl kado l. Pawòl wap di yo, yo pa sanble m, m gen kòb, m ka achte on tenis, m se moun ki konn ap shopping pou 17 mil dola Jimmy, son non Jimmy. Ah ah non mwen nèg sa ap fè nan bouch mwen la watèsta watèsta poze w chache ran w ti kokorat yon ti kokorat ou ye ou vin pran pòz ou tout moun panse son kokorat ou ye m te konnen w wi lè m te konn al peguiville lè m te gen mennaj mwen brezilyèn ki t anndan son twal wi m te konn wè nan men w ap siye machin anndan nan anba nan lakou a al mande tout moun bò lakay ou yo konnen w mwen m konnen w bay pèp la manti ou pa ka ban m manti non e wap sa. E ah ah ki bagay rockstar sa. Watèsta. Watèsta ki gen foli sipèsta, site non tout gwo mizisyen ki fè ki fè ki travay nan yon peyi, site non Richie, site non Arly, site jan w vle, alèz ou fè 2 zan w ap ranse m pa janm reponn ou. M pa janm reponn ou. Men fò m fè pèp la konnen. Fò m fè pèp la konnen. Yo di w montre chanm 16 la epi w ap dedouble. Sa k pase w la? Montre chanm 16 ou di w genyen an. Kot chanm 16 la? Montre l! Menm jan Roody Delpé montre pa l la, menm jan m montre pa m nan, menm jan Bertho montre pa l la. Montre chanm 16 w ap di depi 2 zan w ap bay pèp lan blòf lan. Ou nan kay leta, w ap vin ba moun manti. E leta k peye kay w ap dòmi an. Ti vagabon, kote w ap travay? Kote w jwenn kòb pou w ta nan yon kay pou w ta gen chanm 16? Bay pèp lan blòf. On peyi ki deja plen pwoblèm, on peyi tout ti jèn lage nan gang, olye kòmsi pou nou pou nou pou nou ta mete kouwòn sou tèt moun ki travay di, ki vin kote yo ye an, pou ti jèn k ap leve yo pou yo fè yon wout dwat, ou lè w ap vin blofe yon pèp sou rezo sosyo, chak jou w monte, krakrakrakra, ayayay, ayayay, fè kaka. Nou nan bounda w semèn sa. Mwen fout nan bounda w. E Shabba, ou konnen m konn pè moun? An pa swa m pa t janm reponn ou, ou panse pè m te pè w? M nan bounda w semèn sa. Mwen nan bounda w nèt. Wa testa. M nan bounda w. M ap fè w montre chanm 16 la. Ou mèt sote ponpe chanm 16 la pou w montre. E ou pa pral lwe Airbnb. Ou pa pral lwe Airbnb, ou pa pral lwe machin pou w vin montre. Montre sa w genyen. Sispann pale, ap bay moun yo blòf. O, entèl pa gen kòb pase m, m gen kòb pase w, m si. Blòf sa ap kanpe. L ap kanpe. W ap sispann a manti sa yo. Ti blofè. Pa t gen moun ki te konnen w. Ou pase 3 gwo djaz, ou pase Disip, ou pase Kay, ou pase Amonik, pèsòn pa t konnen w. Ou fè popilarite w sou do moun nan pale tenten sou moun nan denigre moun ki travay. Kote m ye an, Ayiti yon peyi ki tèlman di lè yon moun travay li met tèt li yon kote, ou dwe respekte l. Ou pa respekte anyen, ou pa respekte fanmi moun, ou di sa w vle sou fanmi moun, ou di tout sa w vle a bouch ou sou pitit moun. Se yon delenkan ou ye, se yon kanibal ou ye. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Wa testa. Se monte, monte live chak jou, n ap fè w fou. Bon semèn sa n ap fè w monte live 17 fwa pa jou. N ap fè w fou. Ou pa t konn si l te dous? Ou wè jan l pa dous? Ou alèz pou w pale tenten sou moun. Ou panse e pè nou pè w? Oh, m fè 20 tan polemik ak T-Vice, y ap di tout bagay sou mwen epi e ti kokorat tankou w, pye mayas tankou w m ta pè. Oh oh. Ou konn Shabba konn pè moun? An bon fou. Ak travay Watèsta mesye. Watèsta poze w tande. Al chache yon kote w al grate. Pou m ta pè w. Kiyès yo pral pè a? M konnen kiyès ki te konnen w? E pa lòt jou yo konnen w la nan pale tenten sou moun? W ap vin di m te fè w pèdi djòb, djòb, djòb Mickey. Bon w te vin byen avè m. Lè w vin Ayiti se avè m w ap sòti. Mwen menm avèk Djobat, mennen w sòti, depanse kòb, fè tout bagay pou ou, ti kokorat. Lè m te sipèsta mwen menm 2006, m te konn al Peguy-Ville, m te konn wè w ap gade m. Se yon twal wi ki te konn nan men w, ou ta konn ap siye machin nan Peguy-Ville lan. Ti frekan. Lè m te konn vin kay mennaj mwen an, brezilyèn, ou konn de kiyès m ap pale. Ou la w toujou ap denigre moun. Denigre moun, denigre moun, ou pran plezi nan sa pou denigre moun, ou pran plezi pou pale fanmi moun mal, pou denigre fanmi moun. Manman w abite Ayiti, m janm pale de manman w? Ki dwa m pou m pale de manman w? Si m pale de manman w, e kòmsi m ap pale de manman m tou, manman m se yon ti malerèz li ye. Bondye fè wout pou mwen avèk talan m, mwen kote m ye an, m dwe manman w respè, m pa gen dwa pale mal manman w. Ou menm ou alèz pou pale pitit moun mal, pale manman moun mal, pale fanmi moun mal, fè kòmsi se yon piyay. Si boulva nap kanpe boulva. Nou tout nan mouda w semèn sa. Pou kanpe boulva sa. Pa bay pèp la manti, bay pèp la verite. Blofè. Bay pèp la verite. Montre chanm 16 la. Reponn challenge an. Chanm 16 la pou montre. Tout ou pa montre chanm 16 la nou nan bouda w nèt ale jis ane a chanje. Pa gen moun ki pè w. M pa ta ka pè w. Ou konnen m pa ka pè w. Wa testa. On wa testa w ye m pral pè w. Oh. M pa kouri pou Roberto nan polemik tranble grenn epi ti kokorat tankou w. Tout moun konnen se yon kokorat ou ye. M w ap di, w ap di. M pa, paske sa w ap di yo, yo pa sanble m vre. Wa testa. Hey. Pa fè sa. Hey, rete kwè nan sa w ye a tande. Rete kwè w. Ou fè dezan w ap radote. Ou fè dezan w ap voye monte sou mwen. M pa janm reponn ou. M pa janm okipe w, m pa janm reponn ou. Ou wè la, vin pale avè m. M pa pè w. Vin pale avè m. Watesta ke vous êtes. Yo di w montre, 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 montre kote w ap dòmi an. W ap dòmi sou poupou, w ap dòmi sou pinèz. Chak tan w ap fè yon cho, yon mouchwa nan men w ap siye tèt. W ap siye tèt, siye tèt, siye tèt de wat. W ap fè cho, ou gran nèg, ou gen kòb epi kote w ap fè cho a lakay ou, ou swe kou bouki ou pa gon klimatizè anndan, nan yon peyi etranje. Pa ranse a moun tande, Watesta. W ap ranse a moun la monchè. Oh! W ap fè m fache la. Oh! Ou nan peyi etranje, ou Kanada, ou anndan yon kay, w ap fè yon cho, pa gen klimatizè. Se siye w ap siye, yon sèvyèt nan men w, w ap siye. Oh, w ap betize a moun la monchè. W ap ba moun blòf. Yon pakèt, w ap ba yon pakèt moun blòf epi moun yo pran nan blòf yo vre. N ap fout denonse w. Montre chanm 16 la tonnerre! Montre chanm 16 la. Epi mwen m di m montre m montre w tou. Reponn challenge an. Al montre chanm 16 la. Fè m nève la. Pase fò montre chanm 16 la. Oh oh, sa l ye la? Se yon piyay? Ou pran dezan w ap pran woulib, fè dezan w ap pran woulib. On cho kaka, bay moun blòf, bay moun manti. Oh, sesi ou sela. Al fucking montre chanm 16 ou a. Ki chanm 16 ou genyen an? Kay leta ba w pou dòmi an? Kokorat, ou gen kòb? M konnen Facebook la k ap ba w manje. Gon goud nan bouda w, se pa Facebook ou mouri deja wi. Grangou tiye w se pa Facebook. Se sa fè w pran plezi, ou pran plezi pou detwi moun, pou yo ba w chèk chak mwa sou Facebook, w ap detwi moun. Ou mèt sote ponpe. Lwa pran w, ou pa t konn si l te dous. Ou gen foli fè mizik. E mizisyen w ye? Ou gen foli fè mizik. W ap pale de mwen de mizik. Ou fou, sa m fè nan mizik. M bezwen vin di sa m fè nan mizik la. Tout moun konn sa m fè nan mizik, brother. Ou menm se yon foli ou gen, ou wè ou pa ka pase nan mizik. Ou pase 3 gwo djaz. Se monte ou monte sou rezo sosyo pou al detwi moun. Detwi yon, detwi, detwi moun. Se nan sa w fò. Detwi moun, Richie, de se de moun ki fè bagay nan yon biznis. Mwen menm ki nan biznis lan wi m konnen Richie son sipèsta m son sipèsta pou respè m konnen m gen pou Richie, respè m konnen m gen pou Arly Larivière, respè m konnen m gen pou Nickenson. Ou Nickenson wi mesye, yon nèg ki pa janm nan pale a moun, ki pa janm nan drama a pèsonn. Nèg ki pi respektye nan biznis lan. Youn nan nèg ki pi respektye nan biznis lan. Ou atake nèg lan. Ou san limit, ou son kanibal menn. Pou fè fòtin. Ou konnen poukisa ou fèl. M pa gen pwoblèm, ou fè show, ou tap fè joke, wap fè ti blag. Se nòmal, gen sa nan tout peyi. Se paske ou pa gen edikasyon. Wap trete moun sòt, wap trete moun sòt. Jimmy, kote ou te lekòl? M fè etid primè mwen, École Nationale des Frères. M fè etid segondè mwen, Collège Nicolas Copernic. Vin di kote w te lekòl. Si w vle m ap lage foto, m gen foto. M gen foto lekòl mwen kote m ap fè twazyèm segondè. Vin montre. Ti soumoun, ti kokorat. W ap vin pale m sòt. M sòt, ou ka ekri mizik mwen yo? Apa w fè yon kaka mizik la k pa sou anyen. Yon kaka mizik k ap pase, ki pa menm ka, ki bay pou yo met nan garbage. Ou wè tout moun lage nan bounda w, ou gen foli fè mizik. Ou pa t konn si l dous. Monte pale tenten sou mizik moun, monte pale tenten sou biznis moun. Ou pa t konn sa? Ou ka pale avè m nan bagay mizik, ou fou. Al jwe ti tanbou w tande, wa testa, si w bezwen fè mizik. Epi sa w vin fè nan mizik tou, tonnè? Sa w vin chache nan mizik? M konnen w di mizik pa pou nou, valè tenten w pale sou nou. Valè tenten w pale sou nou, nou menm mizisyen. Ou pale yon bann tenten sou nou. Di oh nou pa sou anyen. E mizisyen se 200 dola y ap touche. E 150 dola. Sa k al fè tchòk. Men travay se libète. Se pa se yon nèg sòt, yon nèg nil ou ye wi. Ki fè w ap trete de moun kòmsi w ap trete, w ap rabese, kòmsi w ap bese travay yon moun. Nèg la fè tchòk, li fè kòb li, li achte kay, li peye bil li, li peye inivèsite pitit li, epi w ap trete l oh li pipi nan galon. Kote w sòti menn? Ki nivo w? Rod de Noël ki te pran w tankou yon sak fatra li mennen w isit, ou manke l dega. Gen moun ou pa manke dega, gen moun ou pa detripe, ou detripe tout moun. Nèg ki pran w ki vin mennen w isit lan wi, ki fè w fè tout frekan sa yo jodi an, ou manke l dega. Gen moun ou pa manke dega. Kama gen pou frape w fò. Ou gen pou mizerab nan vi w zanmi m. Paske w mechan twòp. W atake pou fè fòtin ou. W atake tout moun. W atake fanmi moun. Yon pakèt atis ki redi, ki travay di. Ou krache sou travay yo. Ou di sa w vle paske w alèz. Paske pa gen moun, gon sosyete, nou gon sosyete kòmsi ki toleran, ki kite w. E fòk nou pa tolere jan de moun sa yo. Mesye Watèsta, fanatik Klass, fanatik New Look, fanatik tout djaz ta sipoze ripòte paj Facebook misye an. Ripòt misye. Nou ta sipoze ripòt misye. Li gon paj ki rele Oyes Show, Jimmy Danger, 2 paj. Nou ta sipoze ripòt yo. Nou pa ka kite yon sanginè konsa nan mitan nou, nan eta peyi an ye la. Ou wè nan eta peyi an ye la, se paske nou twò toleran, nou kite twòp bagay pase ki fè n kote n jodi an. Jodi an nou gen yon pakèt ti jèn ki pa ka ret Ayiti. Men lekòl ouvri tout kote, lekòl pa ka ouvri lakay nou. Se paske n toleran, nou pran twòp kokorat ki di sa yo vle sou nou, epi nou tolere yo, men kote l ye. Enben se menm bagay la, misye santi l konfòtab, l ap krache sou valè peyi an. Tout valè peyi an, misye ap krache sou yo. Nou pa janm di anyen. Pitit nou demen. Pitit nou demen, Lè yo wè misye k ap pale konsa, yo, paske timoun yo akoz de telefòn, iPad, yo monte sou li. Lè yo wè pitit nou, lè yo wè misye k ap pale de atis yo, de moun ki gen valè konsa, y ap panse al kenbe zam nòmal wi. Yo p ap fè efò non. Nou pral peye konsekans lan demen wi. Nou pa gen dwa kite sa pase. Yon vagabon konsa se ba l limit li. Li fè 2 zan l ap radote, l ap fè, l ap pale, l ap pale fatra, l ap trete moun chen sal, tout bagay, tout pawòl. Fò l kanpe. Report paj misye an. Ti vagabon an. Nou pa ka sipòte bagay sa yo. Gade sa n ap pran nan peyi nou. Se sa yo k ba nou yo. Nan tolere tenten ki ba nou sa jodi an. Si n pa t ap tolere salopri, nou pa t ap la jodi an. Pitit nou pa ka al lekòl. Pwoblèm gaz. On pèp nan lari depi yon mwa l ap fè manifestasyon, l ap revandike dwa l, li pa janm jwenn anyen. Lè lekòl ap ouvri, ki chèf ki mande lekòl yo, k ap monte lekòl sou nou yo? Kiyès ki konn defann nou? Pèsòn! Ebyen fò nou kanpe deriv sa yo. Twòp deriv. Misye rive twò lwen. Twòp bagay, twòp deriv. Paske sa misye pa konnen, lè w ap pede atake moun, li konn aji sou sante l, lè w ap pede anmède moun nan. Ou anmède moun, ou anmède moun, ou anmède moun. San moun pa fè w anyen, sa k pase w la? Lòt moun w ap atake yo, kisa yo te fè w? Richie te fè w yon bagay? Mwen menm m debloke djòb ou, sa Richie te fè w? Ou konnen son fo pawòl li ye sa w ap di a. Arly te bloke djòb ou? Roody Roodboy te bloke djòb ou? M di wi, Roody Roodboy ou te di pitit li pa pou li an. Roody Delpé te bloke djòb ou? Bertho Bèl Plezi te bloke djòb ou? Ou atake tout moun menn. Epi w te nan biznis lan? Kòm yo pa konnen w ase, w al monte pou w denigre moun pou w ka fè popilarite w. Shabba k popilè ki sipèsta, se travay li travay wi. Poukisa w pa fè l tou? Ou wè m monte ap denigre moun, pou m ap denigre atis parèy mwen, ebyen m fou. Ou sou branch bwa, w ap siye branch bwa pou tonbe ansanm avè l. Epi w monte, ouvri gòj ou sou mwen jan w vle. Se eran mwen ye? Ti kokorat. Eran mwen ye? M son sipèsta nan peyi m. Ou son ti kokorat. Kiyès ki mandyan Shabba? Ou travay m travay? Ou fou? Tèt ou pa byen? Tèt ou gèlè pa byen. M ap ba ou yo. M ap ba w, m ap ba w sa k met Shabba la. Premye bagay ki met Shabba la, nèg anlè a, talan l, epi djakout mizik, djakout number one. Aprè Djakout mizik Djakout number one, se sponsor m yo. Bakara, Cam Transfert, Lwil Valvoline, Tayè Zone, m ap ba w tout. E Don Poyo, e ki sponsor m te gen ankò a? M pa sonje non. Se yo wi k mete m kote m ye an. Ou janm wè youn siyen avè w, kiyès ou ye? Kiyès ou ye pou yo siyen avè w? Kokorat. Kiyès ou ye? Pa ranse a moun ki travay tande, watèsta. Respekte moun ki travay. Wi m son pitit malerèz. M son pitit malere. Men m pa t al fè betiz pou m kote m ye an. M travay pou m met tèt mwen la. Afè bagay w ap monte, w ap fè live. E ou sèlman ki ka fè live. Bon m sipèsta pase w, m atis pase w, kokorat. On kokorat ou ye, m son atis. E sèl ou ki ka fè live? Ou gen moun dèyè w? Gade yon koze. Kote w pase pou fè live la m ka fè l tou. M ka fè tande m tou wap ap betiz avè m depi 2 zan epi pa janm di w anyen. Ti frekan, ti soumoun. Lakay ou santi mayas. Lè w antre lakay mwen wap ka bwè dlo, wap ka manje. Paske kay mwen pwòp. Yo di w montre chanm 16 la. Montre chanm 16 la. Omwen montre kwizin nan kote w manje an. Montre twalèt la, ti blofè. Vin blofe moun sou, oh m gen chanm 16, mete 2 gwo zanno, 2 klòch nan zòrèy ou fè kaka, kakakakaka, kakakaka, ayayay, ayayay. Sa fini! Bon m ap fini avè l mwen menm. M ba w, m te ba w 2 zan. M pral montre w pouvwa Shabba. M mande tout moun, report paj sa. Oh yes show. Oh yes show, Jimmy danje. Paske misye son, misye son nèg ki danje pou sosyete an. Misye danje pou pitit nou k ap leve. On nèg k ap denigre moun, k ap denigre valè anndan peyi w, on nèg konsa nou pa gen dwa swiv li. Vagabon konsa. Mwen menm m pa pale pou tèt mwen. Ou wè m di w, gen de nèg m tèlman respekte nan biznis lan. Richie. Pou travay Richie fè, Gazzman Coulè, pou travay nèg sa yo fè nan yon biznis, pou yon ti kokorat sòti kote l sòti pou vin denigre nèg yo. Yo pa janm di w anyen. Nèg sa yo pa gen tanperaman m. Malgre yo k ap di m kenbe, kenbe, pa reponn. Mwen m pa kapab ankò. M pa gen tanperaman sa pou m ap kenbe pou vagabon, djòl bòkyè, ti kokorat. On fucking kokorat ou ye, w ap sou anyen, bay moun blòf. Ou gen dwa leve jodi a si Facebook fèmen tout afè w la w p ap ka manje. Frekan. Mwen m travay pou m kote m ye an. Pa pèmèt ou ap monte w ap vin di yo mandyan, yo sesi yo sela. Kiyès sa? Apa w pran jouman paw met sou do m. Tout moun wè se ou ki sanble mandyan. Yo ta mete m yon kote avèk watèsta. Yo di kiyès ki sanble mandyan la. E ou y ap pran kòm mandyan wi. Pèp la konnen tout moun ki travay. Ki blòf w ap vin bay pèp la la? E pandan 2 zan yo konnen w la, nan pale moun mal, nan blofe moun, nan bay blòf wi. Bay moun manti. Ap pase misye la. Yo pa janm okipe w, ou panse kòmsi yo pè w? Depi w bezwen, kòmsi chak tan misye di yon bagay yo pa reponn li, depi yo atake l, li kouri al di yon bagay kòmsi pou fè w mal, pou fè w pè. Ou detripe fanmi moun, detripe, detripe, detripe tout moun, jan w vle, ou twò alèz monchè. Oh oh. Nan tout peyi gen sa wi, gen, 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 gen djok, gen emisyon djok yo fè sou atis yo. Ou konprann blag, si se blag ou t ap fè sou mwen, blag ou t ap fè sou Richie, ki pwoblèm m gen? Mwen w ap denigre nou. On pakèt moun ki travay di k met tèt yo kote nan peyi Dayiti, jan peyi sa difisil. Lè on moun rive nan peyi sa, se sin de lakwa pou fè chak jou, met ajenou pou fè sin de lakwa chak jou, pou di Bondye nan syèl lan mèsi. Pou sa m wè jèn, jèn nou yo ap pran la nan moman an. On pakèt podyab, yo kite peyi a pou ensekirite, se pa anyen y al fè Sendomeng podyab. Yo pakèt bil y ap peye, e bil y ap peye sèlman yo pa jwenn travay lòt bò a, men akoz yo pa ka tande son bal, yo pè kidnaping, yo kite peyi an. Y al yon lòt kote pou yo ka anpè podyab, y ap peye yon lòt kòb, pandansetan yo kite kay yo Ayiti. Se nan tolerans wi sa rive. Twòp tolerans, nou tolere twòp deriv, fòk yo kanpe. Kòman sa l ripòt paj motherfucker a? Ou twò alèz. Sa l ye la? Oh, depi w rive èpòt, yo fè foto avè w. Men djòk parèy ou k vin fè foto avè w, poukisa yo fè foto avè w la? Yo fè foto avè w pou moun w ap pale mal, kisa w fè? Sa w fè? Sa w fè? W ap pale yon moun ki travay, ki fè yon pakèt bagay nan yon biznis, nan yon HMI. Ou genlè panse konsa moun popilè a. Ou popilè pou 2 jou, rezo sosyo e konsa l ye wi. Kot atis rezo sosyo yo? Se yon atis rezo sosyo w ye. Ou la pou 2 jou, aprè sa, yo pa tande w ankò. Mwen menm y ap toujou tande Shabba wi. M gen èv mwen m kite, menm lè m mouri. Y ap tande album solo m yo m fè yo. Y ap tande san konbyen featuring mwen fè avèk djaz, avèk atis solo yo. Y ap tande tout sa m te fè nan djakout. Pa vin betize w avè m, ti frekan, ti kokorat. On ti kokorat ou yo pa sou anyen. Bay m kwè w gen 5000 dola sou kanè w, ti kaka. Ti chyen. Vin ba moun blòf. Ba moun blòf sèlman. Ranse, bay blòf. Ou gen chanm 16, ou gen chanm 16 depi 2 zan, ou pa fucking montre chanm 16 la. Montre chanm 16 lan! Ou gen chanm 16? Montre l! Epi di m montre pa m, m ap montre w. Ti blofè. Al chita nan machin moun, e ou m fèk achte machin sa. Ti blofè. Nou pa bezwen blofè sa yo. Se nèg sa yo k ka al vòlè, ki ka, ki ka, ki ka, ki ka, ki ka fè tout zak. Oh, yo nik ba w ti, yo just di w reponn yon challenge, epi w gentan ap vin di w ap tire. Eben vin tire non. Vin tire nou non. Vin tire nou. Oh oh. Oh, ou pa t konn si l dous. Ou la w ap frape sou moun, w ap frape sou moun, kò yo frape w dedouble. Ou toujou wè moun ki gen talan. Ou toujou konn moun ki pa bon. Ou toujou konn mizik moun ki bon, mizik moun ki pa bon. Ou fon kaka mizik, yo fout di w kaka mizik ou an pa bon. Poukisa w pa t vin mande m ede w, salòp. M t ap ede w, ou t ap pase pi byen. Men ou tèlman soumoun, ou tèlman frekan, w ap pran pòz ou, denigre tout atis, ou panse atis serye pral ede w? Djòl bòkyè. E sèl ou k konn fè live? Rezo sosyo an pou ou l ye sèlman? Mwen kon monte, oh, nou pa ka fè 100 moun, nou pa ka fè si. E 100 moun ou wè k ap gade la? Bon si m te anonse l, m te, e just, m just rete m di m pral pale avè w wi. Si m ta, si m te anonse l menm jan w konn fè a, m t ap gentan, m t ap sou konbyen mil moun la wi. Oh oh, sa l ye la? Bay moun blòf, bay moun blòf. Bay moun blòf. Al report paj Jimmy an. Jimmy Danger oubyen Oyes Show, tou lè 2. M pral montre w pouvwa m. Ti vagabon. E mwen k gen fanatik nan peyi an. Ou pa anyen, ou pa fè anyen pou gen fanatik. E mwen k gen fanatik, e mwen k fè mizik, se mwen ki plenyen mizè pèp la, se mwen k fè mizik. Se Richie k fè mizik, se Arly Larivière k fè mizik. Tout fanatik atis sa yo misye pale mal, Roody Roodboy, misye detripe, fanatik Tony Mix, misye detripe pitit li. Nou tout al ripòt paj misye an, kounya! Vagabon an. Ou twò alèz monchè. Ou fè 2 zan menn. Ou fè 2 zan w ap radote, w ap radote, w ap radote. Chak jou w lage yon dosye sou do moun, chak jou yo pa yon mo ki pou ou. E mwen menm m pa gen, m pa gen, polemik lan gate m. Gen moun k ap di m pa reponn ou. Paske w pa anyen vre, se yon gabich ou ye. Yon kanibal ou ye. Men m pa gen, m pa kapab. Polemik lan gate m mwen menm. Ou ka fè kòmsi kot ti kokorat watè sta sa pou k ap vin pale de mwen an pou m pa ka reponn li an. Sa l ye la? Men s on jwèt. Ou ranse, w ranse, w ranse, bay manti, bay blòf. Ou just rete ou dedouble. M ap fè w fè live 17 fwa pa jou. Epi m ap fè live avè w. Dayè moun yo depi m pral fè live m ap anonse l. M pral wè. Kounya m pral wè. M ap montre w kiyès ki atis oubyen si se ou k atis la oubyen se mwen k atis la. Ou pa atis. Se mwen k atis la. E Richie k atis la. Arly Larivière k atis la. Tony Mix ki atis la. Delpe, Bertho, se yo k atis la. Ou pa atis. Atis ou an pa gen S ladan l. W ap monte w ap denigre moun epi w ap vin di w atis. Nan kisa w atis la? Nan denigre moun? M ap pase w la. Pita m pral fè yon live pou ou. M te just bezwen anonse w. M ap fè yon bon live. M ap met plizyè moun ladan l. Plizyè moun. Ou wè m fè l pou kont mwen la? M montre w. Anfen, pa gen pou monte e 1200 moun flat, 1200 moun flat, kanpe, kanpe flat, 1200 moun kanpe flat, 2000 moun kanpe flat. Se yon fyète pou ou, w ap tann moun monte epi pou denigre moun. Lanati ap frape w, se lanati k ap frape w la. Lè lanati ap frape w, l ap frape w. Pa janm gen, pa janm gen kè kontan nan bagay, lè bagay la pase pa ou l rive. Ou pran plezi, chak dosye m fèk gen la, e tèl bagay, tèl bagay. Ou pa, ou konn, ou konn, ou panse l dous lè w ap frape yon moun, se bagay ki ka reyaji sou sante l wi lè w ap di vye bagay de moun nan. Yon moun ki fè efò k met tèt li yon kote, w ap bay manti. O, o machann dwòg, vòlè dwòg. M konn nan dwòg? Sa m konn de dwòg? E redi m redi travay wi, pitit malere m ye wi, pitit malerèz m ye wi. Se efò m mwen fè wi. Sa m konn de dwòg? Ou pa vin apwouv nan tan modèn sa, m te nan dwòg ou pa vin avè yo. Ti nèg nwè parèy mwen ki sot menm kote avè m oubyen ki ta fyè de travay mwen, se yo k ap mete k ap met dosye sou do m. Ou se yon ti vagabon menn. Ki moun ki pran w oserye? Ti voryen, kanibal, pye mayas ke vouzèt. Al ye la, anben se yon piyay. Pou m pran tout tan sa a m kite w ap ranse avè m, ranse avè m, e m konn tèt mwen, m konn kiyès m ye, m pa janm pran kaka nan men moun. Ala de koze papa. Ou just, chak jou l leve l mete yon dosye. Oubyen l di w, e, ou kidnape moun. Oubyen l vini l di w gen sida. Oubyen l vini l di w tèl bagay. Li di sa l vle sou moun. Sa l vle. Pa gen pyès moun k ap kouri dèyè l, epi yon pakèt moun ap swiv li, ap gade cho l, ap bagay. Epi l ap, l ap pouse, l ap frape, l ap pouse, l ap frape. Men bwodè, gon kote, fò bagay la kanpe, li pa ka konsa. M s on imen tou, m gon san k ap koule nan venn mwen. Ou just alèz, w ap detripe moun jan w vle. Ou fout gen 4 tèt, sanble yon lwa. Yon sèvyèt toujou nan men w ap siye. Pandansetan w di w gen kòb, ou gen kòb yon sèvyèt toujou nan men w. Yon sèvyèt toujou nan men w ap siye, ou nan peyi etranje. Kay la pa gen klimatizè? Bon w di w gen kòb. Epi yon sèvyèt nan men w anndan yon chanm, anndan yon studio. Gen, m ap, m ap, m ap fè yon live pou ou lè m nan studio m lan Ayiti. Lè m desann Ayiti, m ap fè yon live pou ou. Pou m montre w studio. Klimatizè, tout bagay. Mwen menm ki an Ayiti an. Ou menm ou Kanada, anndan studio kote w ap fè show a. Se yon nèg, misye tèlman, tèlman trèt, tèlman pa konn byen a moun. Pou l fè show sa, mikwo l lan se Ti Edi k achte l. DQ k achte l. Li detripe tout nèg sa yo wi. Lè m te panse show misye se yon show pozitif, m ba l entèvyou wi sou show a. Lè l potko konsa, m ba l entèvyou. Ekip ap woule nan cho, se Ekip ki te pi gwo djaz. Li just rete, yo kraze Oyès sou li, li vin kanpe anfas mwen. Sanm pa gen anyen avèl, lap dedouble. Wap vin pale de bagay Micky. Ki rapò bagay Micky te genyen? M konnen n te byen. Ou desann Ayiti, nou sòti ansanm. Map fè boutèy pou ou, ba w manje, ba w tout bagay. M pa repwoche w non. Si m te tap repwoche w se lè w tap kòmanse pale yo m tap repwoche w. Se yon rapèl m fè pou ou. Map fè moun yo konn kiyès ou ye. Lè w te konn desann Ayiti, aprè bagay ou di m ou te ba lan, se mwen menm Jobat ki mennen w sòti al Fouba, al Sakso. Wap fè videyo m ba w 700 dola. M pa ba ou l nan men non, m peye l pou ou. M peye mannken pou ou, 700 dola ameriken. Ou bliye sa, poukisa w pa repete yo, wap fè moun yo konnen tankou m son fòkè, m son vye nèg, m te fè bloke w. Sa se rapèl li ye. Ou pa sou anyen, wap fè yon pèp konprann ou son bagay. On kokorat ou ye, pa yon goud nan mouda w. Wap atake moun, wap atake Richie kap woule, kap kouri G-Wagon. Wap atake Ali Larivière kap kouri bèt li. Ki ap byen dòmi. Lè nèg yo rive lakay yo, kay yo pwòp. Ou gon ti kay, w ap fè djòlè, dayè kay la pa pou ou, se leta k ba w dòmi ladan l. W ap fè djòlè, ou gen kay, ou gen chanm 16, ou pa janm ka montre chanm 16 la. Ou pa janm ka montre chanm 16 la. Depi 2 zan w ap ranse, ranse menm pawòl yo. Rakakaka, ayayay, ayayay, fè kaka, fè kaka. Li lè pou l kanpe. Map fout fè moun yo al report paj ou a. Ti vagabon. Sispann ranse avèk moun ki travay. Pase anpil moun ki anba laj mwen an la. E nan mizè sa yo ye la Ayiti. Se nou k mete nou. Nou. Nan jan nou konpòte nou. Konpòtman nou. Twòp deriv ki mete nou la jodi an. Nou pa kap tolere moun sa yo. Twòp tolerans. Retire moun sa yo nan figi nou. Vagabon sa yo. Lontan moun ki fè emisyon se moun ki fòme, moun ki enstwi k al lekòl. Nou pran nenpòt djòl bòkyè kounya ap vin ranse nan figi moun, pitit nou ap monte sou telefòn ap gade yo, monte sou ipad ap gade yo epi nou menm nou pa kè, nou just vag. Demen maten epi ou te gon timoun k ap leve wè l t ap leve byen epi nan yon moman l kwochi paske l ap swiv yon djòl bòkyè, yon vagabon, yon watèsta. Jan misye ri an k fè m fache. Men se vre menn se yon ri blòf. Kakakakaka ayayay ayayay depi 2 zan menm bagay yo. Fòk gon poz. Jimmy chouchou pèp la pou medyòk parèy ou. Medyòk parèy ou. Denigre moun, denigre moun, denigre moun, sèl sa l pwòp. M te kontan avè nou. Bon se mwen menm fristrasyon sa fò m te lage l. M te kontan ansanm avè nou. Lè m ap fè yon live serye avèk lòt atis, m ap mete nou okouran. One love, m renmen nou anpil cheri m yo.